E, bonswa bèl ti pitit, kòman w ye? Bonswa, m trè byen gras a Dye. Ok, etan done ke nou nan lari a la, e nou reprezante Q Production, non pa m se Koula, e ou menm? Non pa m se Bianca. Ah, ok. E jan m te di la, kidonk nou pran lari a la pou n kapab fè yon ti pale ansanm avèk elèv nevyèm e filo, m panse, bon, ki klas w ap fè konsa menm? Nevyèm. Ok. Answit, èske nan ou menm, pou jan sitiyasyon peyi a di ke l ye a la, èske nan ou menm ou prè pou ke pou ale nan egzamen nevyèm sa ki gen pou l fèt la? Wi, m prè pou m ale. Ou prè pou ale? Men pa di ou prè konsa, paske souvan fwa elèv yo gen dwa di ke yo pral nan egzamen. Kòm depi yo nan klas la, fòk y al nan egzamen kanmenm. Se sa? Èske prè ke w prè a, èske ou etidye, ou travay vrèman? Non, non. Non, ou pa travay? Non. E pou di ou prè? Non, m prè. Men ok. Sa k koz ou pa travay la? Èske jan peyi a di li ye oubyen m pa konnen? Èske ou gon strès nan ou ki pèmèt ou pa travay, pa etidye tout sa? So, jan peyi a pa tèlman enterese m, men se lekòl la ki enterese m. Hein? Lekòl la ki enterese m. Enben wi, so se sa ke m di. Sa di pa lekòl la ki enterese w, men egzamen an pa enterese w? Li pa tèlman enterese m. Ah! Ok. M pa tèlman fil egzamen. Ok, ou pa tèlman fil egzamen. Men depi w lekòl, ou santi ke ou fyè de ou, bagay sa yo. Men depi egzamen pral rive, ou gen pwoblèm. M gen pwoblèm, m gen tout pwoblèm. Enben, antoulèka, vle pa vle, jan w wè l ye a, depi egzamen leta rive, fòk w al konpoze. E menm si e pa t egzamen leta, te mèt egzamen klas, depi ke li rive, fòk w al konpoze kanmenm. Sa te vrèman difisil, wi. Lè m ap pale m pral konpoze, m toujou malad, wi. Toujou malad? Wi. Enben, sa m ta di w la menm, ban m di w. Enben, pou egzamen leta sa k gen pou l fèt la la, m pa ta swete ke w malad. Ok, priye. Fò ke ou menm, ok, m ap priye Bondye pou ou menm tou, fò w priye Bondye, paske, enben, kòman w fè nan nevyèm? Si chak fwa ou pral malad, ou nan nevyèm, kòman w fè nan nevyèm? So, yon moman sa menm te rive mwen, m te fè yon bagay pou mwen, m pa konnen. Ok, men m ta toujou swete ke manman w fè yon bagay pou ou. Nan, ou konprann, pou egzamen nevyèm sa. Ok. Enben, antoulèka, nou p ap kenbe w twòp, paske nou yon ti jan vrèman prese, pa sa. Bon, m swete w siksè e kòm ou di ede w priye, pa gen pwoblèm, ap ede w priye. Ou menm tou, fò w fè premye pa, ou konprann? Bon, se te yon reyèl plezi pou ke m te ansanm avè w, pou m te pale ansanm avè w. M swete w siksè, dakò? Ok. Dakò, pa de pwoblèm. Ok.